Sa cheri, sa k tonbe? Kòman w ye, madanm? Oh, sa k genyen? Kòman w reponn mwen konsa? Oh. Ou konnen. Ou konnen m pa ka pa mande w pou bè a, kòman bè a ye avè w la? Kòman, ah, yo fil pou li l ale? Non, pito e fil yo te fil pou li. Sa k genyen? An nèg sa m nan diskisyon avè l pitit. Kòman? Depi avanyè, m sot lakay li, nou fin, m t al lakay li, nou fin ap pran ti plezi. Apre sa, m rele nèg sou telefòn, m pa ka jwenn nèg, m ekri l, li pa fè m repons. Oh, pitit sa k genyen? Gwo koze, gwo koze. Mwen Jessica, avè m pou nèg sa ta jwenn. Kot kay nèg la? M pa ta konnen ou t ap jwenn avè l. Gade! Konsa menm? M konn sa, ou t ap jwenn avè l sè. Sa k tonbe? E pwoblèm sou pwoblèm pitit nèg la ap pran lòt fòm sou mwen, ap fè m ak lòt fòm esplikasyon sè m. Sa m ap andire la? Gade! So, ti an mande kanpe. Ann ale. Oh, sista, kote w pral avè m? Kay depoze n pral la. M pral depoze sou li. Ann ale, devan. Devan, wi. Jan m renmen nèg la, pito al joure l non. Cheri, mache. Talè, se pa dlo k ap pase lòt bò a la? Wi, li menm. Oh, nèg ou pou rele nèg la. Depoze! Depoze! Ou wè lò gen bagay sa yo? Sa fè m pou fè yo. E mwen menm longè avè w. Sa w gen la menm? Ou pou wè kouz pou depoze. Jan w te konn ap di m je t'aime. Jan w te konn ap di m. Mwen te konn di je t'aime nan? W ap konnen. Rale telefòn ou gad mesaj yo voye sou mwen. Misye pral kraze peyi. Ou wè lè fou. An wè m di w JTM, moun yo di m di w je t'aime, depi di m ta ou m ale. Gade!